Fozèk la, se yon balon ki te frape nan men Sorel li menm. Nou pral gade kiyès k ap jwe balon, èske se Ti Papa oubyen Andosa 15, balon ki kenbe nan men nan. Nou wè Higgins ki sou tout balon, ki se yon aryè santral. N ap gade Ti Messi, n ap gade Sonson Andosa 19, Andosa 19 pou ekip Se Fozèk la tou. Se yon bèl match foutbòl ant 2 ekip yo, yo menm. Nou pral gade kisa ki pral bay. Jiskaprezan 0-0 ant Se Fozèk e ekip Veteran. Nou pral gade Higgins ansanm avèk Ti Papa. Higgins ki lage balon nan pakè a, kisa l ap bay? Men se yon balon k al jwenn Wesley li menm ki kapte balon an. E misye wo, li p ap pran nenpòt gòl pou ou. Li ap ouvè kò l nan kan. Se yon balon ki bò l ap jwe balon an. Li poko jwenn yon moun, li fè yon relans. Li fè yon relans. E sa relans sa pral jwenn Dimitri ki degaje balon an. Balon an al jwenn Dimitri, se pa Dimitri, se te Higgins. Balon al jwenn Inelson. Men Inelson ki ap mal jwe. Balon al jwenn Ti Papa. Ti Papa ki fè yon relans, men se yon relans ki prèske nan kan yo a ankò. Men kiyès, n ap gade kisa Higgins ap fè, men li pa jwenn anyen. Sonson ki degaje balon, men se yon movèz degajman. Men balon al jwenn kiyès? L al jwenn Mbappé li menm. Kisa l ap jwenn? N ap gade Daniel ki frape a balon. Waldo! Kisa Waldo ap fè? Waldo! Higgins li menm ki fè yon bon entèvansyon. Ti Messi, Ti Messi fè pas la pou kiyès? L al jwenn kiyès? L al jwenn Ti Papa. Ti Papa k ap moute, kisa l ap fè toujou? Ti Papa nou wè k ap mache anndan tèren an, li fè pas la pou Inelson, men Inelson ki p ap swiv li menm, Inelson ki p ap swiv. Se yon bèl match foutbòl ant 2 ekip yo. Sonson ki jwe balon ansanm avèk kiyès? Ansanm avèk Pelaw. Pelaw pou kiyès? Pou Adler. Kisa Adler ap fè? Li chache Mbappé Andosa 7. Kisa l ap fè? N ap gade Daniel ki anfas li, Andosa 21. Kisa l ap fè? Mbappé toujou ki chache. E danje! Woy, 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 depe, depe, depe. Neymar li menm ki sove ekip Se Fozèk la. Se te kapab ouvè skò. Men Neymar li menm li nan jwèt, an bon gadyen ki deja enskri nan lig U18 la. Make li ki pral mete balon an nan pakè a, kisa l ap fè? Higgins, ey! Eric ki fè degajman an, Zò ki jwenn balon an! Men anyen pa tonbe, se yon kou fran an favè ekip Veteran. Se yon kou fran an favè ekip Veteran. N ap gade Waldor ki ap chache yon pi bon balon pou li kapab mete balon an anndan pakè a. Èske se pral ouvèti skò? Nou pral gade kisa ki pral fèt. N ap gade Mbappé li menm an dosa 7 an ki pral mete balon an nan kan. N ap di ekip sa chaje frè ladan l. Se yon ekip ki chaje frè. Lè n ap gade ekip Veteran, nou gen Adler e Zò. 2 mesye sa yo se 2 frè. N ap gade Sorel e Waldor, les deux frères. Èske pa gen toujou n ap gade, eyy! N ap gade Pelaw ansanm avèk Mbappé, se 2 frè ankò. Se yon ekip ki chaje frè ladan l. Nèg nou te ka di ki pa gen frè sou tèren an, se Sonson, se kiyès ankò, se Dosa 9 la. Apre sa, tout mesye yo, Higgins ki lage balon nan pakè a la jwenn kiyès, e Dimitri ki fè yon relans. N ap gade, men Monley li menm ki te an pozisyon òje, an dosa 16 pou ekip Se Fozèk la. N ap gade Wesley ki pral mete balon an nan pakè a, men li kite l pou Adler. Adler li menm ki pral eseye pou l wè. N ap gade Zò ki ta sanble frape nan match foutbòl la. Se yon bèl match foutbòl antre 2 ekip sa yo. Adler ki mete balon an, Dimitri ki pa jwenn anyen, Daniel li menm ki pa bezwen pitit sanble a papa, li voye balon an an touch an favè ekip e pou ekip Veteran li menm. Se yon bèl match foutbòl. Zò ki mete balon nan pakè! Woy, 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 woy! Tout moun ap plenyen, e jwè Se Fozèk ap plenyen, y ap di gen hands, jwè Veteran ap plenyen, y ap di gen penal. Jiskaprezan, n ap gade pou nou wè kisa ki pral fèt. N ap gade gen yon jwè Se Fozèk ki rete atè li menm nan match foutbòl la. Kiyès li ye? Se Sonsonn ki rete atè li menm. Jiskaprezan, y ap ba li swen. N ap gade kiyès ki se Mbappé ki prale sou balon an, Andosa 7, li menm, e kisa ki pral fèt, Sonsonn ki deja leve, anpil motivasyon, jiskaprezan 0-0 toujou, èske pral gen ouvèti skò, non Robo ki fè yon degajman, balon al jwenn kiyès, se Sorel, Sorel ki tonbe, kisa abit la di, Hans an favè ekip. Se Fozèk la li menm, sa n te ka di se yon kou fran, Higgins ki pral lage balon an nan pakè, an bon kapitèn ki ap jwe fas ekip li, paske ekip Veteran, se prèske yon bòn fanmi. M te ka di se Fozèk tou. La m pa kwè pral gen anpil. E ti Messi ka bon! Ou la la! Men Wesley li menm ki pa t ap dòmi, ki kapte balon, ki deja voye yon balon nan pakè a. N ap gade kisa Higgins, kisa Higgins ap fè. Higgins, ee! Li jwe balon an kanmenm. Men abit la di balon an te deja soti an kònè an favè ekip Veteran. N ap gade kiyès ki sou balon an. Se Makeli ki lage balon an nan pakè. Eric li menm ki fè degajman, balon al jwenn Zò, men Ti Messi ki te la t pa t ap dòmi. Wa, Dimitri p ap jwe anyen. Eric, oulala, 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 quelle déviation de Eric k ap jwe, ki ap jwe. Wesley li menm ki di l pa bezwen pitit sanble a papa. Kisa balon sa pral soti? Se yon balon ki deja soti an touch. Higgins ki pran balon an, men l kite l pou Inelson. Inelson fè pas la pou kiyès? Neymar, oulala, bèl klakèt, bèl klakèt, bèl klakèt! Bèl klakèt de Neymar! Nou te kapab rele Neymar ki fè yon bèl klakèt e ki konvèti tèt li an bon Ter Stegen. Yon balon ki soti an kònè, yon kònè an favè ekip Veteran. Li menm, kiyès ki sou kònè sa? Se Mbappé an dosa 7 ki pral mete balon an anndan kan nan pakè a li menm. Bon, m pa di anndan kan, li poko gòl. Men ni, kisa k ap bay? Men Dimitri Higgins ki fè devyasyon an, Robo ki rejwenn li ankò. E Makeli manke bon. Men kisa l ye? Higgins ki degaje balon an, kisa Sonsonn ap bay? Men kiyès an? Waldor ki jwenn balon an. Ouch! Eric ki jwe balon an avèk kiyès? Ey! Ey! Yo ka bon, yo ka bon. Men kiyès an? Zò repran balon an. Dimitri li menm ki fè devyasyon an, men se yon kado li bay. Ey! Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, Neymar ap kenbe boul wi. Pitit moun yo nan boul, pitit moun yo nan boul. Men n ap gade kisa k ap fèt. Ou, se yon balon ki benyen nan men piti a, yo pa wè l. N ap gade, se yon kou fran, se yon fot an favè ekip. Men se deja balon ki deja jwe. Ti papa li menm ki kenbe balon an. Kisa l ap fè? Li lage l nan pakè a. Men ki pa jwenn anyen, sa pa ka ebranle gadyen an, ki se gadyen veteran, ki se Wesley li menm, ki jwenn balon an, li fè yon bèl relans. Gadyen sa li gon relans papa, li gon bèl relans papa. Sonsonn ki jwenn balon an, men son balon ki deja soti an touch, son touch an favè ekip veteran. N ap gade Inelson ki jwenn balon an, ti papa, e gade Robo ki fè devyasyon tèt an, men balon an jwenn Pelaw. Pelaw fè pas la pou Sorel, Sorel pou Sonsonn, kisa Sonsonn ap fè? Sonsonn ki jwe balon avèk Pelaw ankò, men tak glise de Inelson, balon an jwenn Sonsonn, Sonsonn pou kiyès? Pou Ti Johnny, Ti Johnny ki pèdi balon an, Eric ki jwenn balon an, ki fè pas la pou Monley, Monley ki lage balon an anndan pakè a, men ki pa jwenn anyen, balon an jwenn Sonsonn, jwè se Fozèk, kisa Ti Messi pral fè? Ti Messi sote l pa jwenn anyen, balon an jwenn Ti Johnny, Ti Johnny pou Inelson, Inelson k ap jwe balon an, men son balon ki frape nan men Robo li menm, men son balon ki deja jwe ansanm avèk Pelaw. E èske ap gen gòl? Sonsonn ki degaje balon an, men balon an lou, balon an lou, balon an lou, n ap gade kisa ki pral fèt, Neymar ki pral kapte balon an, li deja kapte balon an, kisa li pral fè avè l? Li kwè nan Higgins anpil papa. Li bay Higgins balon an, Higgins ki pèdi balon an, men kiyès ki pran l? Ti papa ki pran balon an, kisa l ap fè? Li fè pas la pou Sonsonn, Sonsonn k ap moute bal o pye, Sonsonn fè pas la pou Eric, Eric ki kenbe balon an, Eric fè pas la pou Sonsonn ankò, Sonsonn ki voye l nèt avèk Monley, kisa Monley ap bay? 2 jwè rive sou li, lè 2 frè men Monley ki arive genyen dyèl la kanmenm, èske kisa yo di? Fot, yo fè fot sou Monley, n ap gade Adler ki fè fot sou Monley, Ando sa 6, se te 2 frè ki te sou Monley, Monley ki soti, ki se yon jwè, Monley ki se yon jwè ki soti Gran Gwav, ki vin bay ekip Sefozèk la yon sèvis. N ap di ekip Sefozèk la mele ansanm avèk kèk jwè, yo menm ki fè, ki pa fè pati de U18 la, men yo fè pati de senior a. Si tout fwa Sefozèk ta gen pou l enskri an twazyèm divizyon, l ap toujou kapab konte sou tout mesye sa yo. Se yon balon ki prale, kiyès ki prale? Se Monley ki pral lage l anndan pakè a. Se yon danje, balon lage nan pakè a, kisa n ap jwenn? Ey, ey, woy, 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 woy! Jwè y ap mande penal, men abit la di pa gen penal. Abit la di pa gen penal. Yo fè fot sou Sorel. Higgins an bon kapitèn. Nou te ka rele l Ramos. Li fè fot sou Sorel. Sonsonn ki pral met balon an nan pakè a. Nou pral gade kisa sa pral bay. Sonson ki deja fè relans lan, kiyès l ap jwenn? Men se yon bal a lenstan menm, se premye mitan match foutbòl la ki fini 0-0 antre ekip Sefozèk la fas ansanm avèk ekip Veteran. Anpil moun pa t panse si match la t ap fini konsa non. Men jiskaprezan Sefozèk ap kenbe tèt li. Vwala, nou nan dezyèm mitan, nou avèk Neyma. Neyma se gadyen bi ekip Sefozèk la. Neyma, ou sot wè premye mitan an, e kòman ou santi premye mitan an te ye? Bon, se yon match ke mwen te motive pou li, paske chak match mwen pral jwe se yon final, kòm etan de nan, se yon final ke m ap jwe la. M sot jwe yon premye mitan la, m santi m fyè paske m retire yon pakèt balon la, kote ke ekip mwen te ka an danje. Neyma, ou gen plizyè moun k ap gade w sou entènèt la, ou toujou ap pataje kèk ti bagay ki gen rapò avèk foutbòl alò sou kont Facebook ou. Ki avni w nan foutbòl la? Bon, pou foutbòl la, m ta vle vin yon pi gran foutbolè, paske mwen renmen foutbòl la anpil, paske se pa konsa m rete m di m pral jwe foutbòl, se depi piti ke m kòmanse aprann jwe foutbòl. Neyma, ki laj ou? Mwen gen 18 an. Wi, se Fozèk. Wè, e Neyma, nou ap kontinye avèk ou avèk seri de kesyon an. Alò, kòman ou wè dezyèm mitan an? Bon, pou dezyèm mitan an la, m ap fè tout sa m kapab anba kan an, epi pou mesye yo degaje yo pou yo fè sa ki esansyèl la. E mèsi Neyma, nou pral gade pou sa k ap fèt. Enben ok, mèsi. Vwala, nou nan dezyèm mitan e match la, nou avèk kapitèn ekip Sefozèk la. Zanmi m, kòman nèg ye? Bon, nou anfòm. Ok, e sot jwe premye mitan la, 0-0, e kòman sa te ye? Bon, mantalman, ekip mwen te bese, bon, diran match la kòmanse a la, bon, nou kòmanse monte, bon, m pa t panse si ekip la t ap remonte sou nou konsa, bon, atout y ap pouse nou, nou menm n ap reyaji sou yo tou. Ok, antanke kapitèn, e kòman w te wè jwè yo sou tèren an? Moralman, yo te ba anpil, men mwen k ap remonte moral yo sou tèren an pandan n ap jwe a, bon, m vin wè, bon, kounye a, m pa t panse si yo te ka ap pouse konsa tou, m pa t menm atann sa de yo menm. Paske m wè ekip la deja siperyè nou deja. Sa w ap tann nan dezyèm mitan an? Bon, m ap tann dezyèm mitan pou nou ta pouse ekip la plis, pou n mete l kanpe, pou n ap pase balon, pou n fè kè pèp la kontan epi pou n ap fè gòl tou. Mèsi. Nou avèk gadyen Veteran la. E gadyen an, premye mitan an sot jwe la, e kòman w te wè match la? Bon, pou mwen match la t ap byen jwe, men ekip mwen an ki an feblès, ki an feblès avèk atakan m pa genyen. Atakan m nan, l ap jwe mitan tèren, e pa plas la l te dwe jwe. E sa fè m poko ap mennen nan match la la. Ah, ou ta sipoze ke t ap mennen? Wi. Ok, premye mitan an fini, nou pral nan dezyèm mitan. E sa w espere nan dezyèm mitan an? Non, m espere viktwa paske chanpyon m vin chanpyon. Wi, mèsi. Ok. Nou avèk kapitèn ekip Veteran, e avèk li nou pral fè ti pale pou l di nou kòman l te wè match la. Zanmi m, nèg anfòm? Nèg anfòm, wi. Ok, kòman w te wè premye mitan match la? Jiskaprezan se yon premye mitan k ap byen dewoule. Yon ekip nou te ka siprann, men malerezman avèk mitan tèren nou ki gen anpil feblès ladan l, sa vin koz nou difisil a genyen match la. Ebyen, dezyèm mitan an pral kòmanse la, sa w espere nan dezyèm mitan an? Jiskaprezan nou pral fè yon chanjman taktik pou n wè, pou n ka ranvèse match la nan men nèg yo. Se vre nou se granmoun, men nou eksperyans pase yo. Ebyen nou remèsye w wi la. Mèsi.